Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Sa kap pase ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn nan, fò leta jwe byen, gouvèneman ayisyen an fòk li jwe byen pou ke dosye sa a bandi yo pa atrape l. E si bandi yo atrape dosye sa a, bandi yo ap refè imaj yo nan dosye sa a. Se osi senpl ke sa. Paske, jan m wè bagay la pati la a, tout bandi vle antre nan batay la. Genyen Barbecue ki voye yon voice. Genyen Jeff Kanaran an dezyèm pozisyon ki pale sou dosye sa a. Epi ou pral jwenn Izo Vilaj de Dye. Izo anvi frape pye l atè. Paske, e Izo pale pou l di ke li wè yon seri de videyo ki ap vin jwenn li la a, se de videyo dorè, de sèn dorè k ap pase an Repiblik Dominikèn. Sa kapab tradui yon sòt de reprezay sou Ayisyen yo pa rapò ak mezi Ayiti pran pou kapab konstwi kanal la. Ebyen, Izo voye yon apèl bay tout moun k ap viv Lafrans, tout moun k ap viv nan peyi Etazini, pou kapab fè yon jan, si w gen fanmi w ki Sendomeng, ede l pou l kapab kite peyi sa prese prese pou rantre Ayiti. Paske yo menm, yo pral kanpe nan batay la. Dezyèm bagay li di nan voice lan, wout Matisan lib. Sa vle di jounen jodi a la, si w te konn ap pase nan Matisan yè, ou te konn ap peye, jounen jodi a m pa kwè gen sa. Wout la pral lib. Menm Ariel kapab pase sou wout sa. Nou wè jan bagay la ye. Atansyon! Jeff pale, li bay pasaj nan zòn Kanaran an. Men Izo pale kounya, li bay pasaj libelibè nan zòn sid la. E tande byen, pasaj sa a ki bay, se tout lòt chèf de gang yo ki yo menm pral pale tou paske Izo anonse lòt nèg yo pral pale pou yo kapab bay pasaj. Sa vle di, un peu plus tard, ou kapab jwenn Vitelòm, ou kapab jwenn Lanmò 100 jou ki di, ekoute, Kwadèboukè lib! Mezanmi bat bravo non! Wi, paske nèg yo kòmanse pran konsyans. Mwen m te toujou di sa, nou pa sonje m te konn ap fè yon seri de emisyon lontan, sa kapab gen 1 an ou kèlke mwa petèt, paske m toujou ap pale sou dosye sa yo. Mwen te di yo ke, kòman nou t ap santi nou si n ta wè de twa militè dominiken vin la ap masakre ayisyen? Nou pa t ap pran lèzam? Nou pa sonje m te di yon bagay konsa? Ebyen jounen jodi a la men Babekyou kanpe li di Ayiti se pa l, fò l defann ni. Jeff kanpe l di Ayiti se pa l fò l defann ni. Izo kanpe li di Ayiti se pa l fò l defann ni. Epi w kapab jwenn Vitelòm, Lanmò 100 jou, lòt nèg yo. E pa bliye gon kesyon de viv ansanm la. Pa gen bagay je nèf je pèp ankò. Se kèk nèg ki poko vle antre nan lojik la. Men petèt yo kapab antre un peu plus tard. Kounya, gon danje. Quel est le danger? Si nèg yo pran lèzam pou y al kanpe, mete kout bal ak militè dominiken, fòk leta ayisyen pa rantre nan jwèt la. Paske Izo di, li menm, si l mete pye l atè a, leta ayisyen oubyen le gouvernement haïtien atravè lapolis nasyonal konprann yo kapab kanpe anfas yo pou anpeche yo al defann dwa ayisyen nan Daabong ebyen bagay la ap vire. Nou wè sa m di? Sa vle di fòk leta ayisyen fè ansòt ke li byen jwe nan batay sa a, paske leta ayisyen pa rapò ak sa k ap pase la a kapab retwouve li entre l'enclume et le marteau. Poukisa m di sa a? Nou pral wè sa pi devan, men ann tande Izo Vilaj de Dye. Bonswa. M ap salye tout moun ki pral tande vòys sa. Spesyalman Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Moun Wanament, m ap voye yon gwo salitasyon spesyal pou nou. Nan non Viv Ansanm. Bsap, anpil respè paske se nou m wè k kanpe bò kot pèp la. M ap swiv yon bagay, m wè pandan fatra Sendomeng nan Abinadèl dèyè masakre pèp la ok gen ayisyen ki gentan ap pase pil mizè Sendomeng m wè leta poko janm di anyen m panse m panse m tap gentan wè plizyè inite nan lapolis la sou fwontyè a, ok, k ap veye pou pèp la, m poko jwenn sa. Pwoblèm ayisyen, se pou tout ayisyen. Ok. Lè w pale de bandi, pwoblèm bandi, se pwoblèm lame, pwoblèm lapolis. Men, pwoblèm Ayiti, se pwoblèm tout Ayisyen, se pwoblèm nou tout. La, pi gen yon moun pral di, ok, gen nèg legal, gen nèg ilegal. Se Ayiti k an danje. M pa konn si nou wè sa k ap rive sou nou an non. Leta, pran responsablite w. Ou wè, si se nou menm ou kite pou responsablite, responsablite peyi a, viv ansanm, ou wè Abinadèl, pito l priye Bondye pou sa pa janm fèt. Ou wè y ap plenyen pou yon kanal, e 5 k ap fèt. Depi se nou menm viv ansanm, ki foure bouch nan koze a, 5 kanal k ap fèt. Ou wè l ap plenyen pou youn wi, 5 k ap fèt. Epi n ap moutre l sa k moun. Epi nou menm nou gentan prè. Sa k fè wè n poko janm di anyen nan dosye a, se pou moun pa al di se bagay gang k ap regle, se bagay bandi k ap regle. Paske w konnen nou menm nou gentan gen zam ilegal nan men nou deja, nou konn kijan peyi a ye, e pa tout Ayisyen k ap gen kapasite ki pou konprann lè n ap pale. E sa k fè n potko di anyen. E pa sèl vòys pa m n ap jwenn non. Gen plizyè lòt vòys nou pral jwenn ankò. Viv ansanm. Moun k ap viv Ayiti yo, moun k ap viv Etazini, Lafrans, kèlkeswa peyi a, ki gen moun Sendomeng, kòmanse rele yo. Paske gen detwa videyo k rive sou mwen la, videyo sa yo m pa fin konprann jan yo ye. Leta, depi w pa pran responsablite w, nou menm lè n pran l, pa vin dèyè kanp anfas nou non. Polis nasyonal, nou tout se frè, nou tout se pitit sòrèt, nou lan menm panye. Se Ayiti k an danje la. Se Ayiti k an danje la. Pran responsablite nou. Si n pa pran responsablite nou, nou wè se Viv Ansanm ki pran responsablite a. Nou wè se Izo ki lan kwen an. Nou wè se Krisla k lan kwen an. Nou wè se Vitelòm, se Babekyou k lan kwen an. Pa vin dèyè kanp anfas nou pou n pral vin dèyè bare pou n di n pral arete bandi non. L ap pi mal, l ap pi mal pou peyi a. Paske l ap tou gon gè sivil epi piti k ap pase anba. E mwen menm, m pa, m pa ta renmen pase anba. M ap defann tèt mwen pou m pa pase anba. Ok. Vòys sa m p ap fè l twò long, paske e pa sèl pa m nan n ap jwenn. N ap jwenn plizyè. Moun Wanament, ou mèt konte sou nou. Moun Wanament, konte sou Viv Ansanm. Moun Wanament, konte sou 5 segond. Epi lòt mesaj m ap fè pase, moun k ap frekante wout sid la, nou mèt pase Matisan kè sote. Yeah, pase Matisan alèz. Pa gen moun ki pral e menm jan sa ye a. Ou wè Matisan tèt frèt la pa gen moun k ap detounen kamyon, ok, pa gen moun k ap fouye moun. Depi lè n chwazi met tèt nou ansanm, nou fè lapè a. Sa vle di, e m ap mwen ba nou plis garanti, nou mèt pase Matisan alèz. Ok. Moun ki lan zòn nò a, nou mèt pase Sous Matla, Minotri, zòn sa yo alèz. Nou mèt pase zòn sa yo alèz. Wè. E lan tout peyi a pou m ta di nou nou mèt pase alèz wi. Se paske se pa sèl vòys pa m nou pral tande, m di nou sa. Tout moun pral pale. Moun ki pou pale. Moun ki wè peyi a an danje yo. Paske gen moun e bwa yo gen lan je yo, yo pa wè anyen non. Nou mèt pase alèz. Pa gen moun k ap fouye nou, pa gen moun k ap bagay. Pa gen moun ki te konn fouye nou deja non. Paske zòn nò a, zòn sid la bagay, tout bagay tèt glas. Oke n te pran yon desizyon, te gen ti dezòd ki te konn ap fèt, bay, moun ki te konn ap fè dezòd sa yo, nou rezoud pwoblèm yo. Oke, nou rezoud pwoblèm yo paske ou konnen gen de dezòd ki fèt, se leta ki fè l. Tout sa k fèt. Yeah, tout sa k fèt. E kòm se yon timoun piti ki pa gen lespri, epi granmoun voye l al achte. Oubyen granmoun di l, pandan granmoun nan nan zen, a lòt granmoun parèy li, li di w menm pa pale a tèl moun, pa pale a vwazin sa. Epi timoun nan pa konn poukisa granmoun nan di l sa non. Ebyen ok. Nou konnen poukisa m di leta ayisyen kapab retwouve li entre l'enclume et le marteau? Poukisa? Paske sa k ap pase nan peyi Dayiti a deja se yon bagay ki bay anpil pwoblèm, kesyon bandi k ap feraye. Men jounen jodi a la, priz de konsyans sa a, se pou Ayiti. Se pou le bien-être d'Haïti paske si tout bandi yo fè yon sèl pou kapab defann enterè Ayiti, bagay la chanje. Sa vle di, zam yo ap vin fè lòt mouvman. Kounye a la a, ou ka wè kominote entènasyonal la di Ayiti nou pap ka pran sa nan men w. Fòk Ariel Henry prese prese rezoud sa paske nou pa vle nèg yo gen zam nan men yo pou yo kapab defann peyi, men pito kraze peyi. Sa se yon premye pwoblèm. E kounye a, si sa rive, Leta ayisyen li pa ta ka an mezi pou kapab rezoud pwoblèm nan, kisa k pral pase? Pwoblèm total paske nèg yo pral pran peyi a. Èske nou pa wè sa k ap pase la a? Nèg yo ap pran peyi an. E kounye a, gen yon lòt bagay ankò ki ka pase. Si nan kad batay sa a, lapolis nasyonal di oke pa gen pwoblèm oubyen de polisye ki renmen peyi yo, pa gen ankenn pwoblèm si bandi kanpe bò kote m pou m defann drapo m, n ap batay. Wi, zam yo anvi fè yon lòt bagay. Mwen m bat bravo si yon moun pa dakò oke. Sa se ou menm ou gen dwa pa dakò paske nou te toujou swete pou genyen sa n ta kapab rele yon priz de konsyans. Eske nou konprann? Donk kounye a la mezanmi, bagay la vrèman konplike nan men Leta ayisyen. Yon kote Leta ayisyen ap fè an sòt ke li ta kapab rezoud pwoblèm sa a de manyè pasifik avèk otorite dominikèn e bandi yo yo menm nan peyi Dayiti ap mete presyon. Ou wè, ban m di w yon bagay byen. Jounen jodi a la a mwen m pa gen ankenn pwoblèm pou tout moun kale do m nèt pou di m se bandi. Men ou wè, si pa genyen sa n ta kapab rele yon solisyon pasifik ki sòti nan kesyon sila a, epi vin gen pwoblèm, li ta evidan pou tout Ayisyen yo, paske gen Ayisyen la k kòmanse ap kite. Ayisyen yo anpil nan yo la a, maten samdi a, anpil pase sou fwontyè Wanament, yo kite Sendomeng. Bravo! E tout moun ki kapab kite, fè yon jan pou nou kite paske bandi yo sanble gen yon priz de konsyans sitwayèn ki moute nan tèt yo, nan lojik defann peyi a e yo ta kapab tou rete la nèt e si yo rete la nèt m ta di yo bay volim. Kounya la a, tande byen wi, si bagay la pa rive rezoud tout Ayisyen vin lakay yo, kisa n ap pèdi? Silvouplè on moun reponn mwen kisa n ap pèdi? Nou te toujou nan grangou. Pa bliye nou pa pè grangou. Menm lè n ap fè bagay ki lèd, paske dènyeman la lè yo te fèmen fwontyè la, lè yo vin ouvri li, n al pran militon pouri. Men sa k ap pase la jounen jodi a la, menm lè yo ta ouvri fwontyè, nou p ap menm okipe yo, ke yo manje afè yo. Nou ka viv ak sa nou genyen. Oke, petèt yon moun ou gen dwa pa dakò avè m, men ekoute, nou oblije. Men gen yon grenn bagay pou nou konprann. Sa ki ap pase la a, jan m wè kòmsi pati ayisyèn nan li menm, kote nèg ki gen zam yo ap mobilize a, m pa kwè nou kapab jere kesyon sa konsa. Paske pa bliye nèg yo gen elikoptè, yo gen cha blende, patati patata, sa vle di yo kapab batay. Men nou menm tou, si pa enposib nou ta rive nan faz sa a, m pa kwè nou ap kanpe an lach non. Donk, sa vle di gen bagay atè a. Leta ayisyen, jwèt la nan men w kounye a. Fòk ou pran anpil prekosyon e fè an sòt ke bagay la li pa dejenere. Nou pral vini toutalè pou nou pale sou lòt dosye paske nou menm ou konnen nou dekrete la pèmanans nan kesyon kanal sila a e n ap mande w pou w rete paske a chak minit, a chak è gen yon maksimòm enfòmasyon k ap tonbe. Antouka mèsi la fami, kòm toujou un maximum de kòmantè, un maximum de partaj. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!